Sa k ap fèt, zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Thelemaque, ou ka rele m Fòlòv. Jodi a mwen pote yon tutoriel pou ou ki di kòman w kapab rekipere SMS ki siprime sou telefòn ou. Byen, e nan objektif ke nou pote tutoriel sa, se ke nou jwenn anpil moun ki pale nou, ki fè n konnen si toutfwa yo ta ap chat pa SMS, epi yo SMS yo ta siprime oubyen yo ta siprime l envolontèman, si kòman yo kapab rekipere tout SMS sa yo. Nou jwenn gen moun ki poze n kesyon sa a tou, si toutfwa yo ta renmen wè SMS moun ki, pafwa gen de moun ki gen dwa plis ap chat sou pa SMS, aprè sa yo siprime SMS lan, si telefòn sa a vin nan men yo, èske yo ka wè SMS la aprè? Se sa k fè nou vin pote tutoriel sa a ba ou, e n ap fè w konnen ke evite yon ekip bagay, paske nou konnen vi prive moun, moun pa chèche konnen l oubyen moun pa pèsiste ladan l, paske nan peyi ki gen lwa, vi prive moun se krim li ye. Nou pote tutoriel sa a, nou pa pote l pou moun al fè rechèch oubyen al fouye telefòn moun, men nou pote l pou nou mete kèk konesans nan tèt kèk moun, petèt kèk bagay ke moun nan pa t konnen, li menm li la tou konnen l. E se nan objektif sa ki fè nou menm nou pote tutoriel sa. Byen, avan nou menm nou moutre w kòman w kapab fè sa, m ap fè w konnen, enskri sou chanèl lan, pataje videyo yo avèk fanmi w, zanmi w ki poko konnen l, paske sa n ap di la, sa ka rive w te konnen l deja, oubyen w te konnen l yon lòt fason, men pa ezite fè sa, paske egoyis pa bay. Mèsi, ann ale. Pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon li menm ki disponib sou Play Store. Aplikasyon sa a li menm, li rele Recover Deleted Message. Aplikasyon sa a li menm, li disponib sou Play Store e n ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou, pou l ka pi fasil pou w ka telechaje l. E lè w rive sou li, ou ouvri li, l ap sèlman montre w entèfas li konsa. Men si toutfwa w ta wè li ta mande w pou ta ba l otorizasyon, w ap sèlman klike sou otorizasyon e se konsa aplikasyon toujou fonksyone. Mwen li pa mande m li, e se mwen k ap fonksyone ansanm avè l, se sa k fè li menm li pa mande m li, men si toutfwa ou menm li ta mande w li, w ap sèlman klike sou otorize pou bay aplikasyon an otorizasyon. Byen, e premye bagay w ap fè, w ap sèlman ale sou backup, w ap klike sou backup. Lè w klike sou backup, w ap wè tout SMS ke ou menm ou te genyen yo, y ap parèt sou backup la. E si toutfwa yo pa ta parèt, ou ka fèmen telefòn ou an, ou reouvri l ankò, aprè sa w al sou aplikasyon an, w ap wè l parèt. Sa se SMS ke mwen menm mwen deja genyen sou telefòn mwen. M ap sèlman klike sou backup ankò. Lè m fè backup, li di m mesaj lan li deja sou backup. Mesaj yo sou backup. Sa, kisa m ap fè? M pral fè yon demonstrasyon pou m montre nou. E mwen prale sou SMS. Mwen prale sou mesaj. Mwen prale siprime tout mesaj yo. Pa egzanp, mwen gen 3 mesaj la. E mwen gen 3 mesaj, 3 SMS. Mwen pral siprime yo. Mwen siprime 3 SMS ke m te genyen yo. Byen, SMS yo siprime. Kisa m pral fè? M prale sou aplikasyon. Lè m rive sou aplikasyon an, m ap sèlman klike sou Recover. Lè m klike sou Recover, w ap wè, sa yo se tout backup ke yo te fè pou SMS yo. Sa e premye a, paske m te ap itilize aplikasyon an deja. Sa se de dènye yo, men premye a li pa anlè. W ap klike sou li. Lè w klike sou li, w ap wè l ap ba w kèk, l ap ba w ti reklam, w ap fèmen l paske se yon aplikasyon gratis li ye. Men 3 SMS yo, mwen li yo, ou ka fè kopi, oubyen ou ka voye, ou ka fè yo retounen nan opsyon mesaj dirèkteman. Pou fè yo retounen nan opsyon mesaj, kisa w ap gen pou fè? W ap sèlman klike sou Recover All. Lè w klike sou Recover All, tout mesaj sa yo menm yo prale sou mesaj nòmal. Yo prale sou, nan pati SMS lan, yo prale nòmal, y ap retounen. Menm lè w te siprime yo deja, oubyen menm lè yo te siprime, y ap retounen nòmal sou SMS lan. Byen, e ann al verifye sa pou n wè. W ap sèlman klike sou mesaj. Lè w klike sou mesaj, w ap wè, men 3 SMS ke m te siprime yo. Men yo, yo retounen, paske l te vid. Mwen fin siprime l, li vid, epi mwen fè recover all, epi yo retounen nan pozisyon kote yo te ye a. Byen. Medam, mesye, se te tutoriel sa ke n te pote pou nou. Nou espere ke w satisfè. Si toutfwa gen kèk bagay ki pa parèt klè, ou ka kite kòmantè pou nou, paske nou byen, nou disponib e byen dispoze pou nou reponn ou tout kòmantè yo. Pa bliye, ou ka kite kòmantè si toutfwa w ta renmen nou fè yon videyo pou ou. Si videyo a pa disponib, nou ap prepare l pou ou, pou nou lage l sou chanèl la pou ou. Mèsi, a la pwochèn. Tchaw, tchaw.